Bon, mwen remèsye popilasyon an ki fè deplasman, ki akonpanye m nan kad plizyè desizyon. E nou menm, kòm jiris, moun ki respekte lalwa, nou pa gen pou n fè obstriksyon a lajistis. Donk, depi lajistis bezwen nou, n ap la. Donk, men sa k fè nou mal epi fè m dezole, aprè 5 an de sèvis, de sakrifis, nou pa dòmi pou popilasyon an ka dòmi, nan batay kont bandi, nan batay kont dilè dwòg. Men jodi a, politisyen rat do kale yo remèt nou sa. Donk nou menm, nou pa vle ke yo itilize dosye tès Gary a politikman kont nou. Se sa k fè nou prezan nan kabinè denstriksyon paske nou vle tès Gary jwenn jistis. Donk fòk yo sispann bat sak pay la pou y al bat bourik la. Donk nou la, nenpòt lè ke kabinè denstriksyon. Donk, nou menm, nou pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. Nou la, nou nan popilasyon an, n ap desèvi popilasyon an e n ap kontinye desèvi popilasyon an. Komisè! Sof ke nou di deja, nou p ap kite detraktè yo itilize dosye tès Gary a pou detwi moun, pou detwi moun. Donk, nèg ki pèdi monopòl depatman Sid la, nèg sa yo ki nan dwòg deja, nèg sa yo ki gen de bandi afilye avèk yo. Donk nou menm nou fè 5 an ap batay kont bandi, bandi a sapat, bandi a krapat. Nou fè 5 an ap batay kont dilè dwòg. Jodi a, yo leve kont nou, yo mete dosye tès Gary sou do nou. E sa k fè ke nou prezan nan kabinè denstriksyon pou nou reponn a kesyon jij la paske fòk tès Gary jwenn jistis.